Manou, sa k ap fèt la cheri m nan, sa k ap di? Ou bèl wi chouchou. Mèsi, ou menm tou wi, m wè w ap fè travay. Ah, bon ou konnen baby, nou pa ka kite la sal. M tèlman wè bagay sa yo ap sal la, si yon moun vin kote m, omwen ou pa ka akeyi moun nan anndan. Li pa ka pran pwoblèm non, konnen ap toujou gen yo. Poutèt sa m ap di, m ap priye Bondye la pou madanm mwen vin viv a. Avè w. Alèz. Hey Mickey! Tank w ap di pou m vin viv avè w la, pandan ke w pa janm fè anyen, ou still toujou kite m kay Rockson nan, kòman m pral viv avè w? Humm? Baby ban m di w, m te di w sa deja, nou pa ka aji a tèt cho non Manou. Konn ki sakrifis ki genyen nan bagay sa yo? Moun nan ka bay ou kay dyab wi Manou. Sa se pi gwo mal ou te ka fè l wi. Si l ka bay. Li depanse kòb, e pa si l ka bay. Li depanse kòb nan ou. Li fè tout, anfen di tout pou ou. Kounye a la, kon w vin moun, kon w vin nòmal. Eskize m wi si m di moun, kòm si yon fason de pale. Kon w vin nòmal kounye a pou chwazi kite l konsa? Ban m di w, èske se mwen menm sèlman k ap fè sa? Premye moun k ap fè sa? Yet. Ebyen fanmi Mike yo genlè pa jwe Marlie. Piga planm nan gate non. E pa sa menn. Eske l eske m kout dam nan dèyè fann? E Mike l ap chèche l poko wè l. Kon fè manman manman di l nan dòmi pou l voye je sou Mike ebyen yo genlè santi gon bagay k ap pase. Se son mò li ye, son mò li ye sa ka fè mò sa gen pouvwa. E Marlie, sente Marlie. Oh! Tanpri sèm. Marlie fò w fè yon bagay pou mwen kanmenm wi Marlie. Oh! M ap priye tande pitit. E Marlie m rele m pa sèm sèm. Men kòman fè matant lan pa konn kot Mike rete bagay sa m pa ka konprann nan. M pa konnen l ap chèche l, l ap chèche l. Antouka sèm, m te kòmanse ede w m ap fini ede w. Kòm ou pa fè anyen la, m wè chita w chita w ap tann machin ou, lè Jenny vini m panse. Talè Marlie sa pi enpòtan kòmsi ou konnen gon bagay ou ka fè kòmsi pou pi danble bagay la pou si al fè yon bagay pou l pa defèt. Cheri pa gen pwoblèm. M ka fè yon bagay pou ou. Si matant Mike la ap chèche l, li pa wè l, li bezwen fè sòti, m ka retire sa nan tèt li. Fè l bliye, bliye sa k rele sòti, kòmsi al kay ougan pou l al chèche kot Mike ye. M ka fè l bliye l pou viv avèk nèg ou alèz. W ap jere sa mwen. E Marlie, ou wè nèg sa pitit? M pa vle pèdi l non. Nenpòt ti lajan m bezwen l ban mwen, okontrè depi w wè m parèt lòt bò, bon kounye a e san soutyen m mache. Gade, ou tcheke m, ou di m fè yon maji pou ou pou yon nèg. Maji a mache. Kounye a m di w m ap fè yon bagay pou ou, ou pa kwè nan mwen toujou? Enben sa n ap fè Marlie? Pa gen pwoblèm non, Jenny mèt la mwen pa sou sòti a ankò non. Ou wè telefòn nan m ap tou pwofite al bay dekòde l pou li. Kounye a l wè lakay ou. Wi, l pral lakay la, m pa fè anyen nan ale. Marlie chérie, ann ale manman, ann ale, ann ale manman. Premye moun k ap fè sa Mike? Men sa ka rive ou k viktim. Pandan w pa premye a, sa ka rive ou dènye moun ki viktim nan sa. Enben m viktim pou yon bagay ke m pa vle. Men sa w pral fè, vini cheri. M konnen madanm mwen p ap fache avè m, pa vre bebe? Vini, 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 vini. Lè m ap pale bagay serye ou toujou ap vini. Non, tande bebe, tande men sa n ap fè. Bagay serye m ap pale. Kisa w vle m fè? Pale avè m. Ou te gentan konn tout sa pou w vle, tout sa w te dwe fè Mike. Just debake a machin mwen. Wè depi w pa vle fè l m ap pase nan lòt plan, m ap pase nan plan B. Ki plan B konsa w ka pran? Ebyen, m ap sòti pou kont mwen. Talè, talè, pa fache, pa fache. Ann eseye analize sa pou n fè. E pa mennaj ou m ye? Si w te mennaj mwen, gen de bagay ou pa t ap janm. Non, men m vle wè. Pandan se tan ou kite yon fi la, ou kite madanm ou oubyen mennaj ou ap viv yon bagay ke l pa renmen, ke l ret nan yon kay ke l pa renmen. Men pa bliye nan moman an, baby, m pa t la. Ou pa konnen sa strès ka fè? Ok, kisa w vle m fè? Just debake al chèche w. Non, m pa di w debake al chèche m. Men kisa w vle m fè? Kèt, pa di si m vle, Manou. Mwen menm m vle w viv nan kay la avè m la. Paske gen kèk ti aranjman yo k ta fè mwen ti manje lè m al travay, pa vre? Men kounye a, kijan w vle m fè aksyon an? Kijan w vle m fè l? Mwen menm, men kòman m te vle fè l. M te vle ou rele misye, ou mete l chita, ou pale ansanm avè l.